Sendomeng yo, kouman nou ye? Anpil enèji, anpil kè kontan m rive lakay ou. Jodi a, nou ansanm avèk ou on lòt fwa de plis sou chanèl la. Non pa nou, se zanmi w, sèvitè w, Chrisnel Jeanty. Ekonomis, administratè e jesyonè dantrepriz. Jodi a, nou vin pale w de lajan, e aprè w fin gade videyo sa, ou menm k ap viv Sendomeng, nou rete kwè ou ap kapab di aba salè minimòm. Epi wap fè jalouzi tou, fan Chili m yo, fan Brezil mwen yo, tout lòt kote nan mond lan depi w se ayisyen, depi w konprann lang pa m lan kèlkelanswa kote w ye, pi gwo fè jalouzi, n ap rive sou ou. Jodi a nou kòmanse ansanm avèk zanmi, fanmi Sendomeng yo, kote ke nou pral montre yo pou yo di yo aba salè minimòm. Aba salè minimòm lan, se yon sijè, se yon bagay k ap fè anpil bri, anpil moun ap poze tèt yo kesyon. Kòman fè, e si mwen vin nan yon peyi, se dèyè degouden an m vini, se dèyè lavi a m vin chache, ou menm ou di mwen aba salè minimòm. Lèse mwen di w se yon fason, se yon kontèks pou nou kapab eksplike w kòman avèk Kiskeya Ochanj Entènasyonal ou kapab fè pou pi piti 400 pèso dominiken pa jou, kote ke nan yon mwa ki ap egal avèk 12,000 pèso dominiken, e w a imajine w salè minimòm peyi Sendomeng lan egal avèk 10,729 pèso dominiken, gras avèk Recharge Kiskeya ou gen mwayen pou w fè on fwa kòb sa eka pa mwa. Medam e mesye, rale ti chèz ba w tande, nou pral ba ou tout detay. Kisa ki Kiskeya Recharge Entènasyonal la? Kiskeya Recharge Entènasyonal se yon konpayi ki kreye nan objektif pou kenbe fanmi, zanmi toujou an kontak, toujou nan menm lanmou, toujou nan menm santiman, toujou nan menm kè kontan, malgre yo a distans, malgre yo nan tè ki diferan, men gras ak mwayen kominikasyon an, kòmsi yo te pre, kòmsi yo te pataje menm bout tè. Sa vle di kisa? Nou rekonèt, nou pa inyore, e gen anpil moun ki kite madanm, ki kite pitit, ki kite sè, ki kite mennaj tou, ki kite yon frè dèyè, ki kite yon zanmi lekòl tou. Men, li pèdi kontak zanmi an pou de rezon. Premyèman, li konn pa gen yon kòb pou l voye bay zanmi an, li di, bon, m gen lontan m deyò, m pa kapab e pale a zanmi sa san m pa voye anyen pou li. E dezyèmman tou, zanmi sa tou li menm konn rive nan kondisyon kote ke zanmi sa pa genyen yon ansanm de mwayen pou zanmi sa ta fè minit oubyen ta fè megabay pou pale ansanm avèk li. Ebyen, Kiskeya Recharge Entènasyonal, nou rantre nan pitye yon kategori de Ayisyen pou kounya la, nou vle pale de premye gwoup moun ki ap viv nan peyi Sendomeng yo, ebyen nou di nou kapab pote solisyon pou moun sa yo. Ann al gade ansanm kòman nou vini pote solisyon pou moun sa yo e an menm tan tou kòman li trè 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 fasil e ke pou ke ou menm tou ou kapab di aba salè minimòm, ou kapab vini pwòp chèf travay tèt ou san ou pa bezwen bay CV okenn kote gras avèk Kiskeya Recharge. An nou ale gade ansanm avèk mwen, nou pral wè tout detay yo. N ap tounen. Mèsi zanmi m pou pasyans ou. Se vrèman senp wi pou kòmanse genyen lajan ansanm avèk nou. Se sèlman monte sou Google Play Store epi ekri Kiskeya International Recharge. L ap ba ou aplikasyon sa w ap gade a la. Ou kite l telechaje. Swivan entènèt ou, m pa konn konbyen tan l ap pran. Lè l fin telechaje, l ap ba w fichye sa. Men de kesyon. Ou wè yo mande w usuario. Ou wè yo mande w yon clave, enben poze tèt ou kesyon, kòman w ap fè gen usuario, kòman w ap fè gen yon clave, ou wè nimewo telefòn k ap pase la yo, oubyen email sa, sèlman voye mesaj ban nou, nou menm n ap kontakte w, oubyen monte sou sit Kiskeya International Rechange la, voye mesaj ban nou, nou menm n ap kontakte w, n ap mande w enfòmasyon ki nesesè, epi n ap kreye w kòm usuario. Sa w tande a la, w ap kòmanse fè lajan ansanm avèk Kiskeya Rechange Entènasyonal. Men petèt ou pral poze tèt ou yon kesyon, si konpayi entènasyonal, ki kote m ap kapab peye konpayi sa a? Ak menm kat de kredi ki nan men w lan, ak menm Mastercard ki nan men w lan, ou kapab rechaje tèt ou anliy tou sou konpayi a wi. E si toutfwa ou se yon moun ki pa genyen l tou, n ap ba w yon nimewo kont an bank, w ap depoze pou nou, w ap voye foto ban nou nan imèl sa a. Epi nou menm, n ap kapab rechaje kont ou pou ou. Sa w tande a la, se vann w ap kòmanse vann wi. Kounye a w pral poze tèt ou lòt kesyon. Men kòman m pral rechaje? Kòman m pral vann? Ban m ba w. Bagay yo se 1, se 2, se pa o pa, se etap pa etap. N ap tann ou kòm distribitè ajan otorize Kiskeya Recharge. Epi aprè sa, n ap kapasite w, n ap montre w kòman pou vann. Li fasil pou w fè lajan wi. Epi kite m di w, pa doute. Si travay anpil te fè moun rich, moun k ap travay chak jou tèt yo ta milyonè. Se panse plis ki fè moun rich. Panse plis. Pwofite okazyon an. Kiskeya Recharge International, nou avèk ou, n ap tann ou. Pa bliye, voye enfòmasyon ban nou, youn nan done sa yo. N ap tann ou.